ke nou pral fè yon ti egzèsis ansanm avèk mwen nan Sòm 93. Sòm 93, nou pral fè yon ti egzèsis ansanm avèk mwen. Di, L'Éternel règne, il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu, il est ceint de force. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. Ton trône est établi dès le temps ancien. Tu existes de toute éternité. Les fleuves élèvent, ô Éternel, les fleuves élèvent leur voix. Les fleuves élèvent leur onde retentissante. Plus que la voix de grandes, des puissantes eaux, des flots impétueux de la mer, l'Éternel est puissant dans les lieux célestes. Tes témoignages sont entièrement véritables. La sainteté convient à ta maison, ô Éternel, pour toute la durée des temps. Ebyen bon, sòm sa a, chers frères et sœurs, se yon sòm ki eksprime la puissance et la majesté de l'Éternel. E se sa k fè ke David, nan Sòm 103, li te pase nanm ni lòd, li di, Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Mon âme bénit l'Éternel. Gen kèk moman ou rive nan lavi w, chers frères et sœurs, fò w pa twò engra. E ou pa ta dwe engra ditou. Swa se avèk yon moun, swa se moun ki te rann ou yon sèvis, swa se yon moun ki te ede w, kòm yon bagay ki pi kouran kounye a la, gen anpil moun ki nan Biden nan, e ke gen anpil moun ki ouvri le bra ba yo, ouvè pòt ba yo, epi gen anpil desepsyon tou. Gen anpil ki fè yon move bagay tou, se konsa tou w ap jwenn gen bon moun ki vin, ki desann kay moun. E gen konsa tou gen anpil ki bay engratitid. N ap di ke nan lavi sa, yon moun pa dwe engra. Ditou. David rive nan yon sitiyasyon kote ke li santi nanm ni ap elwanye de Letènèl, li di, Mon âme bénit l'Éternel. Paske lè nanm ou elwanye de Letènèl, kò a avèk lespri a, se li ki pral peye konsekans lan. Nanm nan, se li ki pou ou, paske se li ki pral jije. Men kò a, se prete ou prete l, se nan tè a l sòti, l ap tounen nan pousyè. Lespri a, se prete ou prete l li, se nan men Bondye l ye. Fin ou fin mouri, lespri a ap tounen al jwenn Lesenyè. Kò a ap tounen nan pousyè. Se sèl nanm nan k ap rete, se li k pou ou. David entèlijan, lè l gade l wè se nanm nan ki pou li sèlman, pa gen anyen nan li menm ki pou li, paske tout sa ke ou leve w jwenn yo, w ap mouri, w ap kite yo la. Ou p ap antere ak anyen. Sa vle di ke ou pa t vin ak anyen, ou pa pral avèk anyen. So, sèlman sa ke li gen nan men li, se nanm nan sèlman. David twouve ke nanm nan kòmanse ap elwanye de Letènèl, li di, Mon âme bénit l'Éternel. Alò, fò w pa engra. Lè w pa engra, ou konn sa moun fè pou ou, monchè, fò w pwouve gratitid anvè moun sa a. Ebyen, lè nou ap gade ke, lòske y ap pwouve, nan Sòm 93, y ap pwouve la majesté et la puissance de l'Éternel, li di konsa ke Letènèl, li kouvri tout kò l avèk pwisans, avèk majeste, sa vle di ke li menm li se enèji a, li menm li se pwisans lan, li menm li se pouvwa a. E ke se, piske Letènèl se pouvwa, se pwisans, se majeste a, se li menm k ap renye a pèpetwite. Li di ke Letènèl, se li menm ki fòs. Li di konsa ke toutotan ke lemonn egziste, Letènèl egziste. Toutotan ke linivè egziste, Letènèl egziste. E pa gen anyen ki pral disoud linivè. E pa gen anyen ki kapab ebranle linivè. Misye di konsa ke twòn nan, li etabli depi nan letènite. Sa vle di ke pou moun ki konn fè matematik, nou konnen mwens enfini plis enfini. Mwens enfini se kote ki pa t janm gen anyen ditou, ditou, ditou nan mwens enfini. Sa vle di ke Letènèl li menm, li se, l ap renye depi nan mwens enfini pou l rive nan plis enfini, paske rèy ni p ap janm elimine. Paske lè w konn fè matematik, w ap konprann ke mwens enfini, se lòske depi kote ki pa t janm anyen ditou, anyen ditou, ditou, kote ki pa janm, ki pa t janm kote ki kòmanse ditou, epi se la l kòmanse. Kote ki pa t janm kòmanse ditou a, wi, se la l kòmanse. Nan mwens enfini. Li pral fini nan plis enfini, kote ki p ap janm fini ditou a. Epi se la l ap fini. Sa vle di ke l p ap janm fini ditou. Se sa k fè yo rele l etènèl. Paske li pa t janm gen yon debi degzistans e li p ap janm gen yon fen degzistans. Sèvitè a twouve ke li di konsa ke twòn ou etabli depi nan mwens enfini rive nan plis enfini. Alò, chè frè e sè, fò w gen gratitid anvè Letènèl. Se pa tout tan pou parèt, O Senyè, ban mwen. O Senyè, m grangou, ban m manje. O Senyè, m bezwen viza. O Senyè, m gen pwoblèm. O Senyè, men frè ap pèsekite m. O Senyè, men sè ap pèsekite m. Y ap pale mal. Se pa chak jou pou w vini devan Letènèl. Ou menm tou w gen yon devwa. Kote w wè y ap pèsekite w la, pa ret yo la. Moun k ap pale w mal a toutan, sispann di l koze w. Pou w kapab bay Letènèl zòrèy li, paske w anmède l twòp. Moun k ap ede pale w mal, k ap bay koze la, se li menm tout lajounen kou nou rekonsilye, ou rele l, ou pa tande sa k pase, epi l ap pral mete w nan zen ankò wi. Nou fè yon levanjil sanwont. Fò nou pa tèlman twò sanwont. Moun ki te mete koze w nan lari a, ou pa ka ba l koze ankò. Moun ki t ap mete w nan zen, k ap fè tripotay sou ou a, ou ka toujou zanmi li, men pa mete w nan pozisyon pou l fè zen sou ou ankò. Donk sa vle di ke fò nou sispann tout lajounen nou vin legliz, o Letènèl m vin kote w m mande w padon, entèl te fè m fache, m vin mande w padon. Fò w sispann pase bò kote entèl pou l pa fè w fache ankò. E si anlèvman te fèt pandan ke w te tou fache a? O, ou konnen m peche Senyè, lachè a fèb men espri a. Ok, ou konnen lachè fèb, kote chè a fèb la pa pase nan zòn nan. Sa vle di ke fò w rive yon kote, lè w rive devan Letènèl, se pa plede pou tout ap mande padon maten, midi. Fò w byen rive yon kote, ou di, Senyè, mèsi paske m pase semèn nan m pa t peche. Ki moun ki ka di sa? Pou di, Senyè, o mèsi Senyè, m pase semèn nan m pa t pale moun mal, m pa peche, m pa t gen ògèy, m pa t gen, m pa t mete move panse nan kè m kont moun. Mèsi Senyè paske ou fè m pase yon semèn ke m pa t peche, m pa komèt okenn peche. Fò on lè fò w rive nan yon fò w gen kapasite pou w parèt devan Letènèl pou w di l, se pa tout lajounen mande padon, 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 padon. E si w pa t gentan mande padon w mouri, sa k pase? Ou pèdi. Eben, chè frè e sè, fò nou fè menm jan avèk David. Fò nou rive nan yon kondisyon pou nou ap kase nanm nou, pou nou ap di, Mon âme bénit l'Éternel. Fò nou di, Mon âme bénit l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Fò nou kapab twouve la majesté de l'Éternel. Li di konsa ke gwo flèv yo, yo leve vwa yo, lè flèv la, dlo ap koube nan flèv la ap leve vwa l. Epi se vwa Letènèl. Li di, mete telefòn yo sou mute pou nou. Nou konnen ke nou rantre nan travay vrèman vre. Ann mete telefòn yo sou mute. Sè. Letènèl, li pi fò ke tout sa k te ka egziste. Kapab leve de men nan syèl pou nou di, Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains. De men nan lè pou nou di, Béni soit l'Éternel. Li fè gwo pwodij nan lavi nou. Fò nou di mèsi. Nou pa ka chak maten nou leve, Senyè ban mwen, Senyè m vin mande w, Senyè m vin mande w, m vin mande w. Men fò w di, Senyè men sa m pot pou ou tou, m pote kè m ba ou. Senyè men ofrann m ap bay pou ou. Senyè men sa m pote pou ou. Senyè men aksyon de gras m ap ofri a ou menm. Fò w fè sa tou. Se pa sèlman Senyè ban mwen, Senyè ban mwen, Senyè ban mwen. Ou vin ensasyab, ou pa janm ka satisfè de anyen Letènèl ba ou. Men fò w fè menm jan avèk David pou di, Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Mon âme bénit l'Éternel. Maten, konbyen moun ki vle beni Letènèl? Maten, konbyen moun ki vle pwouve gratitid li anvè Letènèl? Maten, konbyen moun ki vle leve de men anlè pou di, Senyè, mwen beni non w paske w sove m. Mwen beni non w paske w enskri non m dans le livre de vie. Konbyen moun ki janm fè sa? No. Senyè ban mwen. Senyè m vin pote w plent pou entèl. Senyè ou wè pwoblèm mwen yo. Senyè ou wè traka m yo. Senyè ou wè mizè mwen. Piske w ap di ou wè mizè, bon, kòmsi apa se Senyè w ap mande si w wè mizè. Li wè tout bagay, li omnisyan, li omnipotan. Kisa w ap di l la? Si w bat kò w, grate kò w, ou tonbe nan pwoblèm, ou tonbe nan pwoblèm. Men Senyè a li omnisyan, li omnipotan. Oh Senyè ou wè mizè, mizè ou ta wè mizè w deja. Se pou w degaje w pou kote mizè a ye a pa pase nan zòn nan ankò. Si chak fwa ou fin tite a, ou wè mizè, li retire w ladan, apre sa ou tounen nan menm kote a, alafen, menm si w t ap kraze kò w, jemi, woule, fouye twou, fouye kò w, zafè k gade w paske l pa p okipe w paske ou renmen mizè. Men fò nou rete nan yon pozisyon pou nou di, Senyè, mwen beni non w. Senyè, mwen onore w. Senyè, mwen egzalte. Ou pa wè sa David fè? David ekri anpil som, anpil powèm, anpil kantik. An nou fè sa pou Lesenyè, pou nou montre l ke nou renmen l. Ou pa wè Letènèl te di, Je trouve en David un homme selon mon cœur. David te peche menm jan avè w. Men sa w ap fè yo, li pa fè yo. Lè David peche nan yon bagay, li pa fè refè l ankò. Li fin mande padon, Letènèl padone l, li pa fè menm bagay la ankò. Li ka peche nan yon lòt kote. Men ou menm, lè w fin mande padon, menm sa w te mande padon, yo padone w la, ou refè menm bagay la ankò. Antanke kretyen, fò nou gen santiman, fò nou gen karaktè pou n pa tonbe nan menm twou a chak jou. Pou n ap anmède zòrèy Letènèl. O Letènèl, men pwoblèm mwen, men mizè m, men mizè m, men pwoblèm mwen. Se ou k chache l, sispann anmède Letènèl. Fò nou rive nan yon pozisyon kote pou nou leve men nou anlè pou di, Senyè, mwen loure non w, m egzalte w, paske w se tout bagay pou mwen. Jezi se tout bagay pou mwen. Li se dlo m bwè, li se solèy k ap klere m, li se lapè, li se lajwa, li se lavi, li se tout bagay pou mwen. Pa gen anyen ki kapab konpare avèk Jezi. Se yon Dye enkonparab. Fòk fò w kanpe pou leve de men w anlè pou w di sa yon lè. Pou w glorifye non l, pou w montre kòman l gran nan lavi w. Si l pa t egziste nan lavi w, w t ap mouri. Pou valè sa yo fè dèyè w deja, w t ap mouri. Gen moun ki fè konbyen aksidan machin, yo la toujou. Gen moun ki pran pwazon, yo la toujou. Gen moun ki fè aksidan avyon, gen moun ki fè aksidan batiman, yo la toujou. Gen moun ke yo fè, yo tire dèyè, yo pran bal, yo pa mouri. Yon sèl, gen moun menm, katouch la pase bò kote li tonbe de pye l mouri. Li fè heart attack. Men gen moun ki pran nenpòt konbyen katouch li pa mouri. Sèl fò w leve men w anlè pou bay Bondye glwa. Pitit ou pase kote ke t ap goumen zam tire pitit ou pa mouri. Fò w leve men w anlè pou bay Bondye glwa. Aksidan fèt, ou fin, se lè w fin pase aksidan fèt, ma konbyen moun mouri nan machin, se lè w fin pase. E si toutfwa ke w te an reta, ou t ap envòlve nan aksidan sa, ou te ka mouri tou. Fò w bay Bondye glwa pou sa. Se pa tout lajounen vin di, Senyè m bezwen, Senyè m mande w padon, Senyè m sezi. Non, fò w vin bay Bondye glwa tou. Bondye renmen sa. Se nan louwanj se li viv. Se sa l manje, se sa k nouriti l. Se glwa ki nouriti l. Li pa yon moun menm jan avèk ou k ap manje. Sa k nouriti Lesenyè se louwanj, se glwa, se gratitid, se imilite. Lòske ou imilye w devan Lesenyè, ou imilye w devan Lesenyè, epi w ap ba li glwa. Se sa k nouriti pa l. Se li menm li manje. Si w pa fè sa, w ap kite Lesenyè grangou. Epi, se lè ou kite l grangou a, sa la, e ke mwen menm m ap nouri Lesenyè pa m nan. M ap ba l glwa, m ap ba l louwanj. E pou nou chak, pou nou nouri Bondye pa nou an. Ba li glwa, ba li louwanj. Paske, e, mezi pwisans ou se mezi ou ka rive. Mezi fwa w se mezi pwisans ou. Mezi ke w konprann Bondye se mezi fwa w, se mezi pwisans ou. An nou konprann Bondye nan sa l ye, pou sa l ye. An nou konprann li nan dimansyon ke l ye. An nou konprann ke li ranpli le tan e lespas. An nou konprann ke se li menm ki chanje lè tan e lè sikonstans. Nan sikonstans ou ye a, se li ki ka chanje l. Men pa rete ladan l. Si w twò alèz nan sikonstans lan, li p ap chanje l pou ou. Men fò w santi ke w pa alèz ladan l pou w evite l tou. Paske si w wè yon twou, ou konnen tèt ou konnen li, w ap rete pase bò twou a, lè w anvan w bat je w ap wè w tonbe nan twou a. Si w pè falèz, ou konnen depi w wè falèz tèt ou vire, pa pase bò falèz. Si tout lajounen w ap pase bò falèz, ou tonbe nan falèz la. O Senyè, m vin pote w plent falèz la, gad kote m tonbe nan falèz la. Kiyès ki te voye w pase bò falèz la? Ou konn tèt ou renmen vire. Pa pase la. Depi w pase bò twou w ap tonbe. Pa pase ladan l. Omwen, fò nou kapab kanpe devan Lesenyè pou nou beni non l. Maten an, chè frè e sè, m ap ba w yon ti tan pou w kapab reflechi, pou konnen èske, pou sonje, èske konbyen fwa ke ou pwouve gratitid anvè Lesenyè? Konbyen fwa ou vin kote l pou di, m di w mèsi paske m pa t peche jodi a, m pa t pale moun mal, m pa t fè ipokrizi, m pa t gen ògèy. Fò, imajine konbyen fwa ke w di sa. Èske w janm di sa? Ebyen maten m ap ba w ti tan pou w reflechi. Si w pa t konn fè l, m ap ba w chans pou w fè l maten an la. E ke n ap kite w la avèk vèsè sa yo. Di, Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Celui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Mon âme bénit l'Éternel. Ke Bondye beni w. Amen, amen.